Hello, coucou, kòman nou ye? Se zanmi nou Sophie Love ki retwouve nou ankò nan yon lòt videyo. E jodi an nou pral, m pral pale de 5 bagay fi renmen nan gason. E ou menm ki abòne nan chanèl la deja, mèsi. E si w poko fè sa, n ap mande w pou al fè sa kounye a. Rete branche, n ap retounen talè. Premye bagay fi renmen nan gason, se lè gason an santi bon. Hoo, lè nèg la pwòp. Lè nou di santi bon, se pa pou santi bon pou moun nan benyen, pou nèg la benyen tèt li avèk parfum, e, you know, se pa jan de santi bon sa. Lè nèg la pwòp, lè nèg la renmen bwose, lè nèg la renmen lave. Lave, lave kò l. Lè nèg lan renmen at least pou l ta fè 10, 15 minit ap pran yon ben. Fi renmen sa. Fi renmen lè gason an chanje ba nan pye l chak jou. Fi pa renmen gason pye santi mayas, mesye. Fanm renmen gason santi bon. Dezyèm bagay fi renmen nan gason, se lè nèg la pa parese. Lè nèg la endepandan. Nèg la pa depan de paran l, li pa depan de zanmi, e li pa depan menm de fi an ke li avè l lan. Fanm renmen sa, lè yon nèg kapab pran tout bagay an chaj. Ok, lè yon nèg kapab pran responsablite l. Fi renmen sa anpil. Twazyèm bagay yon fi renmen nan yon gason, se lè nèg la bay fi a atansyon. Mesye, aprann sa. Pafwa nou di nou menm medam yo nou pale anpil, men se paske nou pa jwenn atansyon. Fi renmen lè nèg lan ap konplimante l. Mesye, si nou bezwen yon fanm pa pale anpil, se pou nou ba l atansyon. Se pou nou di l bèl chak jou. Wi, lè w renmen yon moun, se pou di moun nan bèl. Se tankou fanm, se tankou se yon flè nou ye. Nou toujou bezwen dlo ki pou awoze nou. Nou renmen atansyon. Lè ke yon nèg bay yon fi atansyon, li p ap janm twonpe l pou l al dèyè atansyon deyò a. Fi renmen atansyon anpil. Katriyèm bagay fi renmen nan gason, se lè gason an ap ba l kado. Lè gason an ap pote flè pou fi a. Lè gason an sonje lè anivèsè fi an, anivèsè de maryaj li, fèt de nesans li, fi renmen sa anpil. Jounen jodi an, nou wè se Facebook, se rezo sosyo yo ki ap fè yon nèg sonje lè fèt mennaj li, lè fèt madanm ni. E pa gen albòm ankò, pa gen jounal ankò pou ap ekri de memo, pa gen bagay sa yo ankò. Fi renmen sa yo mesye, si nou bezwen kenbe yon fi, se pou nou aprann bay ti kado. Ou pa bezwen depanse anpil kòb pou ap ba fi a gran kado de gran pri, men le peu ke ou genyen, se sa ki konte, se jès lan, jès damou, ok? Fi ki renmen w lan, li pa renmen w pou l kase pòch ou sèlman, Men fòk ou fè yon jès avèk fi an, ba li ti kado, epi pa tann se lè ke ou achte yon kay bay fi an, oubyen yon machin, yon machin nèf bay fi an, e pou konnen. Ou gen dwa pran du tan, ou poko janm ka sanble kòb sa yo pou bay fi an gwo kado sa yo. Alò, m pa di ke fi an pa merite gwo kado sa yo non. Nou menm medam, nou konn gou bouch nou, nou konn sa nou vle. Ou konprann? Men lè w renmen yon gason, le peu que li genyen, li ba ou, se quelque chose. Senkyèm e dènye bagay yon fi renmen nan yon gason, se lè nèg la respektye. Ooh, fanm renmen gason ki pap joure l, gason ki pap di l betiz, gason lè ke ou fin antre nan kontak seksyèl ansanm avèk li, oubyen m kapab di nan relasyon, oubyen m kapab di an bon kreyòl lan, lè w sot fè bagay ansanm avèk li, li pa pral pale. Gason ki pa pral site non l nan baz. Fi renmen gason sa yo. Gason ki toujou ap mete souri nan lèv yo. Gason ki respekte yo epi ki ba yo lanmou. Fi renmen sa anpil. Mèsi pou atansyon w e nan videyo an si ke nou tout 5 bagay sa yo ke mwen fin enimere ba nou ke nou menm fanm ke nou renmen nan gason e nou konnen gen plis toujou men etan done ke nou pa ka fè videyo a twò long e nou bay sa ki esansyèl yo. E si genyen plis bagay toujou ou menm fi kap gade videyo sa a, si w gen plis bagay ou konnen ou renmen nan gason nap mande w pou kòmante anba videyo a epi pou nou kapab kontinye konvèzasyon an. Paske nou konnen nou renmen anpil bagay, se pa 5 bagay sèlman nou renmen nan mesye, pa vre? Se sa, merci à vous tous e toujou branche epi pa bliye pou nou ban mwen ti like si nou renmen videyo a epi kòmante, abòne, envite yon zanmi pou vin abòne nan chanèl la. Merci beaucoup, à la prochaine pou yon lòt videyo parèy. Ciao!